Salut, salut, salut tout moun. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francel Wantepool. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, mwen envite w bay yon like, kite yon kòmantè epi aktive klòch notifikasyon pou kapab jwenn tout ti videyo m ap gen pou m lage yo. Jan m konn abitye di nou yo, videyo m yo pa biza. Chanèl sa mwen kreye l pou m kapab pase ti tan pou m pale avèk ou menm ki sou li, ou menm k ap gade videyo m yo tou, ok. Paske sensèman mwen pa genyen zanmi jan m konn abitye di l la. 3 moun mwen konsidere kòm zanmi m yo, yo pa bò kote m. Alò se avèk ou menm pou m pale, ou menm ki sou chanèl la. Videyo m pote pou ou aswè a se kèk konsèy sou kòman pou w pran swen ti palè Bondye ba ou a, ok. Kòman pou w pran swen palè a. Lè m ap pale de palè, m ap pale de sa ki nan janm medam yo. Bondye fè nou kado a medam. Se yon bagay ki vrèman presye. Ok? Sa vle di ke fòk ou pwoteje l. Se ou menm ki pou bere l. Se ou menm ki pou lave zafè w. Se ou menm ki pou pran swen zafè w. Kenbe zafè w bon, kenbe zafè w pwòp, kenbe zafè w santi bon pou zafè w pa rete nan men w. Ok? Paske le pli souvan yo konn di konsa, depi bagay la pa bon, ok? Depi bagay la pa bon, depi lanbi a pa pwòp, lanbi a pa bon, mesye yo konn plenyen pou lanbi a. Etan done w konnen gason nou yo, gason ayisyen espesyalman, yo renmen lè lanbi a pwòp. Men tout gason renmen lanbi pwòp wi mezanmi, ok? Tout gason renmen lanbi pwòp. Gen youn la gade, li pa bezwen konn 3 zè di maten, li pa bezwen konn minwi, li pa bezwen konn 1 è, li pa bezwen konn 5, 6 è aprè midi pou l manje lanbi a. Ya li renmen lanbi a, li jwenn lanbi a pwòp, li jwenn palè a fre. E premye konsèy m ap ban nou pou nou kapab jere ti pati Bondye ban nou an, se toujou veye aske lè w fin lave kilòt ou yo, ou tann yo kote ki pwòp, ok, tann yo nan dwat, achte pensèt tou. E medam pa tann kilòt yo anndan chanm, tann yo nan solèy, ok, tann yo nan solèy pou oka ou gen mikwòb, pou solèy la manje mikwòb la pou nou. E pa tann, pa plede tann kilòt yo anndan kay, lè n ap di m ap tann yo nan pousyè deyò, n ap tann yo nan anndan kay. Yo pa di w pou tann yo nan pousyè. Pa egzanp, si w remake gen anpil van, ou fin lave kilòt yo, ou kapab mete yo anndan kay ou kite yo annatandan van kalme. Ok, apre sa pou kite kilòt, pou mete kilòt yo deyò pou yo pran solèy, pou solèy la menm manje mikwòb, ok. Epi tou lè n ap fè twalèt nou, dezyèm pwen an, se pa fè twalèt nou, mete dlo nan vaz oubyen nan kivèt chita sou li, pase mòp e fòtchòp, fòtchòp, fòtchòp. Men, pran yon gode oubyen yon veso ki pwòp, gen moun tou ki gen ti veso yo konn sèvi. Yon veso ki pwòp pou lave palè a, ok. Mete dlo a nan veso a, chita sou yon resipyan oubyen chita sou twalèt lakay ou. Alò, m ap pale de twalèt ijyenik. Ou chita sou li, ou vide dlo a, ou asire w ke men w pwòp, ok. Ou asire w ke men w pwòp. Ou vide dlo a sou palè a epi w ap foubi palè a, w ap lave palè a. Medam ki gen defo k ap foure dwèt yo nan devan yo a, e n ap fè twalèt deba nou, fò nou kite defo sa. Paske anba zong ou ka kenbe kras. Menm lè n ap fè bagay ansanm ak mari nou, n ap fè lanmou ansanm avèk mari nou, nou santi moman yo bon pou nou, nou santi waw. Gen medam ki renmen dwèt la, ok. Men fòk nou veye zong nèg la tou, fòk nou veye zong mari nou, fòk nou toujou ap koupe zong nan. Pa egzanp, mesye sa m gen la, sitwayen sa m gen an, m toujou ap veye zong ni. Ok, m toujou ap veye zong nan, m toujou ap, m tyen aske zong li rete kout. Paske m konnen kou wè moman l lan rive l la, l ap bara ou la, li gon kote l pral ateri men l kanmenm cheri. E ou ka malad. Pou evite tout sa yo medam, se jan w wè m di w la. Twazyèm pwen m ap pran ansanm avèk nou. Lè nou achte kilòt nan lari, pa kouri mete yo sou nou, ok? Gen fanm ki konsa. Mwen m te konn fè sa. Mwen te konn fè sa, m sonje lè m te pi jèn ke sa, m te konn achte kilòt mwen. M achte yo kilòt nèf, m achte yo lè m rive. M pa nan radòt, m te ka achte yo nan sachè, m mete yo sou mwen. Men pa paske se kilòt nèf yo ye medam, sa vle di yo pwòp, ok? E lè nou achte kilòt nèf yo, retire yo nan sachè a, lave yo avan nou mete yo sou nou. Kilòt pèpè yo tou, lave yo avèk bon savon, ok? Lave kilòt yo pwòp, asire w ke kilòt yo byen rense tou, sitou fouk kilòt yo. Gen kilòt moun nan konn fin lave, li rete tou rèd, sa vle di kilòt la manke rense. Menm yon jeans, yon pantalon jeans w ap lave oubyen yon rad w ap lave, depi w wè l manke rense, lè l fin sèch, w ap wè l rete rèd, l ap yon ti jan di. Sa vle di li manke rense, li gen kim ladan l, swa kim fab rete ladan l toujou, oubyen kim savon rete ladan l ankò. Se pwen sa m te genyen pou ou jodi a, se ti konsèy sa m te pote pou ou jodi a. Konnen kijan w ap fè e w ap jere palè w, ok. Menm mari w tou, menm si nèg la se yon nèg ki renmen mete bouch nan palè a, asire w ke dan l bwose, ok. Asire w ke lè l ap mete bouch li dan devan w, dan an pwòp, bouch la pwòp, lang nan pwòp, ok. Paske nan lang li, li ka pote mikwòb pou ou, ok, nan sèks ou, ki p ap bon pou ou, ki ka gate nati w. Paske lè ou wè w gen enfeksyon nan palè a, nan vajen an, jan m di nou an, li p ap bon pou ou, ok. Li p ap bon pou ou. Se yon pati nan kò ou sipoze pwoteje anpil, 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 ok. Paske mesye yo ba l anpil enpòtans, se yon bagay ki trè enpòtan. Menm jan ou sipoze pwoteje bouch ou, pran swen bouch ou nòmalman, men nou wè ti dan yo, ti dan yo rete pwòp, en. Lang ou rete pwòp, se menm jan tou ou sipoze pran swen sa Bondye ba ou a, ok, ki nan fant janm ou an. Pran swen l medam, tande, pa neglije l. Paske ou wè ti moso bagay sa, li k ap fè yo ba w kay la. Ti bagay la pa bon baz. Djaz la pral di a m pa jwenn anyen, m pa jwenn sèvis, bagay sa yo, bon m pa jwenn plezi, ou konprann. Asire w ti bagay la toujou nòmal. E se si Blondedy Ferdinand ap vann yon savon tou, ou menm ki santi kòmsi lanbi w manke kwit, ou konprann, lanbi w manke asid ladan l, lanbi a manke, palè a manke netwaye oubyen palè a manke nòmal, li manke klere, li manke djanm. Ok? Se sa pou w fè. Achte ti savon Blondedy Ferdinand ap vann, sere chouchoun nan. L ap itil ou, ok. Se konsèy sa m te pote pou ou menm fanm ki sou channel mwen an k ap gade l medam, pran swen bagay la pou mwen silvouplè. M priye nou an gras. M swete tout moun pase yon bòn nwi, ok. Ke Bondye ki konn veye m nan veye nou tou. Ke Bondye ki abitye pran swen m nan pran swen nou tou, ok. Ke Bondye ki renmen m k ap pwoteje m nan fè de mèm pou nou. M swete nou tout pase bòn nwi. Ke Bondye beni nou. Pa bliye sa m di. Pran swen palè a pou l pa kraze. Medam, si palè a kraze nan men nou, humm, zòt prale wi, tande.